Jodi a m tèlman kontan paske m te anvi wè mastè m. An pasan, gad jan li vin bo. M pa santi m te ka pase jounen an san m pa di l ke m renmen l. Ban m tounen pou m al di l ke m renmen l. So, de tout fason bro, m ap wè kòman m ka jere may mwen pou mwen jwenn manzè. Yo, mwen di w tout sa m panse ke de nou menm menn sa k ka enpòtan, se jan nou pran imilyasyon sa yo menn, demen menn, se pou ke lè moun sa yo ta wè nou, se pou yo ta wè nou sou lòt moun. Se sa. Se pou ta anvi pale avèk nou menm nan fason sa. Ou ka jwenn yon lòt fi menn, yon lòt fi ki renmen plis ke jan nou renmen konsa. Se sa, nou, oh, ti gason tankou nou menn, nou gen kòb menn. De tout fason menn, m ap wè kòman m ka jere dosye sa. Fanm sa, se tout fanm m kapab jwenn li pou m jwenn li, ou wè sa m di w la. Li vle pou m antre, ou wè. De tout fason, m bay paspò m ap jere pwoblèm mwen. M pa bay fanm li anyen menn. So, m tèlman panse fason m te konn viv avèk manzè, men. Yo, m pa fè pase m, mwen m te konn fè bòs mwen. Yo, ann kite dosye sa tande papa. Antouka, si nou ret ap panse sou sa, wè jan m piti la, m pa vle vin piti. Sa k ap fè nou fou. Ah, k ap fè nou fou menm. Chè, ann kite dosye sa. Depi lòt jou nan spò mwen anvi ale, mwen pa ka pati konsa. M gen mizè m gen la, paske m gen jip wi. E koulè sa mwen prèske al avèk rad m mete a, e sa k fè m pran an. Gason enterese wi. A yon gran nèg ou ye la, Eugène? Yon ti gran nèg wi. Pa vin di m gran nèg, yon ti friti yo gran nèg. Mika! Mika! Wi, manmi. Yon pa tout manje avèk vwazin nan. Mwen te manje l, wi. Mwen te manje kès fèm dan. Genlè manje fèm dan. Ebyen, fè ti pitit gason m nan. Poukisa, manmi? Bon, li pa manje, Mika. Se paske l gen yon pwoblèm. Bon, w ka pale avèk li, w ka di l kisa l genyen? Wi, ok. M ap tann lè l vini, m ap eseye poze l kesyon an pou m konn sa li genyen. Wi. Si l pa manje, ou konn tande granmoun lontan di se manje ki kenbe rasin kò a. Si l pa manje, l ap mouri san lè pèdi fò la pitit mwen. Monchè, pandan nou se tande sa menm, m ap pran machin nan. Machin nan? M ap pran machin nan, m ka achte yon, pou m ka mete sou kòb la. W ap achte yon Jeep? Ya, m ap achte yon Jeep. Men fòk mwen ka achte yon kay tou. Yo bro, depi bouda w nan bouda w menn, ou ka achte kay la menn, depi w gen lajan nan bouda w menn. Yo gen de jan yon fanm kite w baz, fò w regrèt menn. Babe, ou konnen jodi an vrèman bèl, m pa konn si paske anivèsè w la fè w bèl konsa jodi an, ou ban m yon sipriz wi. Humm non. Ou konnen m toujou bèl baby, se pa jodi a sèlman. Ban m rele sèvez la baby. Sèvez, vini m pale w silvouplè. Ki jou gen la? Vin avèk kòb yo. La e bòs la kap bay pitit gason m nan pwoblèm nan travay la non paske m konnen li se yon moun ki pa renmen pale. Pale avè l la, li pa reponn, li rete bouch be. Ebyen manmi, tout sa ka la. Enben Bondye pran kontwòl pitit mwen mwen. Paske m pa ka konprann li nan kay la menm. Eben Mika, al pran liv ou pou etidye. Ane sa w pap ban mwen mwayèn 8, ebyen al pran liv pou etidye. Ah bye manmi. Fò m voye l al pran leson wi, paske m wè li pa sou etidye menm. Gade sa fè fòkè nan moman la. Ti macho ki tansyon nan eta sa yo. Ou gade yon chalè men. Talè sa ap touye moun wi, si moun pa fè byen menn. Kyèt. Waw, an pasan, sa vrèman fè m plezi dèske m te wè Maolissa jodi a. Li te vrèman manke m. Waw. Epi tou gade kòman l vin bèl. Li vin gwo. M pa ka, franchman m pa ka imajine yon bagay konsa non. Oh, sa k pase? Sa vle di si jan m te fè m pa t wè l la, li gentan vin bèl nan eta sa. Ooh, yo, se ti djo sa si m pran. Oh! Mwen bay bon sèvis wi. Ah, bon, mwen pa ka pa jwenn moun mwen menm, paske bagay yo toujou nòmal. Tout sa ou ka fè kliyan byen. Wi, se sa. Se pa Aïcha k lòt bò a la menm. Sa w di a? Aïcha, mennaj ou a. Li pa lòt bò a? Sa pral soti. Gade pou wè. Shit. Epi sa l di a tou pa manti non menn. Vrèman vre chak, prèske chak jou l al lakay la. Epi mwen menm m pa janm al lakay li menm. Fò m degaje m wi, malgre yo pa vle m sòti peyi a pa bon vre men tout bagay yo se sakrifis menn. Se koz ou oblije fè sakrifis la pou moun ou renmen menn pase chak jou kè m ap bat fò konsa pou yon moun epi m pa vle fè sakrifis menn. Waw, sa ban m pwoblèm menn. Ah, ah, Hey, manti. M pa kwè se pastè. Non, papa, avanse pou mwen la. Hey, kouman ye la pitit? Non, pitit, e mwen t pou avanse, paske mwen t pa janm wè w. Yo, Chita pa la, chita pa la. Manzè pi bèl li ye, chita pa la, chita, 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 papa, chita. Yo, mwen, jan sa m fè sa, a monchè, mwen wè, mwen wè, atè, se pa tè mwen menm pa tande, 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 chita, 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 pa nève m, yo, banm sa pa tè. Ou pa fè, ou pa fè sa konpoze avèk bouzè, nan pa moun tande, ou panse l ap bon frè. Manzè fè m mal wi. A monchè, m konnen manzè fè w mal. Mwen menm tou, Chrismy fè m mal tou. Men bro, fòk ou Non, sa se w ap pale afè pa w la. Sa se Chrismy se afè pa w, mwen sa se afè pa m. M konnen, yo, e la m di w m fè de fanm nan wè, la li vin bèl avèk yon nèg pandansetan w la. Men, li pa wè w, ou wè sa m di w la, mwen m wè l. Men bro, ban m di w yon bagay, pa kite sa vin jwenn w. So, si tout fwa manzè, manzè fè tenten sa. Yo, m gentan bliye manzè men, ou pa m wè l la la sèlman, gentan fè m santi m ka fè m mal wi. Monchè, jan m wè la, m pa ka janm ba w non, jan n ale papa. Deja w an kolè, si m kite w la w ka fè dega men. Waw cheri jodia m tèlman kontan pou m wè mwen avèk madanm mwen pou n chita pou n ap bwè ansanm e jodia ankò se yon gran jou pou waw sa fè m plezi anpil. Waw babe. An pasan baby, sa e pa mennaj ou a? Humm Dieu merci l pa wè m. An l pa wè w la baby? Bon m pa konnen m pa wè l ap gade m. Antouka baby ann ale. Sa gen la? Men baby m pa konn entansyon nèg la. Ann al non. Ou kapon cheri. Li pa kapon non cheri. E kapon di, deja m pran fanm nèg la nan men l. M pa konn entansyon nèg la. Si nèg la pa gen zam sou li e m wè l avèk yon lòt zanmi l. Sa w pè? Epi baby ann ale. Mwen vin fè la pitit. Non men non moun sot kondi men non ti zanmi m men ba sot kondi. Ah, sot kondi moun sa ye? Ti zanmi m ki te vin lakay la men te oblije al kondi l men. Ki ti zanmi? Ti zanmi. Ah, ou konnen m Non, pa di m zanmi, pito di m mennaj ou, mennaj ou. E pa vre, e pa vre, mwen menm vre men zanmi m ye. Zanmi yon moun epi w renmen l ankò w pa ka di. Non, sa ka rive m renmen l. An pasan, m pa janm ba w menm, sa k pase menm? Pa m nan poze pitit. Sa w regle menm, w ap fè bèl timoun menm. Ki bò, pa, e maladi sèlman k ap pran m pitit, anyen ankò. Bon, maladi ou di, m jan m wè w ap vin bèl la, e maladi sa fè w byen anpil wi. Kòman moun bèl? Se ou menm m wè k ap vin bèl wi pitit. Ah, vre men ou konnen nèg ap rele sou kò yo, nèg atis. Ou wè m di w bèl. Ou tande a? Menm si yo di bèl pou gason vre, men ou te ka di pito ou di m bo pito. Sa pito m di mèsi pito, mèsi paske ou konnen ou ankouraje m de efò m fè yo men. Ebyen e sa l ye pitit. Sa w fè? Ah, mwen konnen men nou la nou poze nou, n ap gade peyi a k ap fin kraze. Epi pafwa ou pa janm pase lakay mwen, kote w ye Master? Oh, se pa fòt mwen non men, ou konnen manman m pa vle m soti bagay sa yo men akoz de pwoblèm peyi men, de kidnapin bò lakay bagay sa yo men m pa soti souvan non. Manman w pa vle w soti kote m wè w la? Non. Ok wi. Waw! Lè m rive devan Master a, men kòman m wè l ye, cheri. Antouléka bon m ale. An pasan Crispin, di m non kòman mennaj ou ye menm? Mennaj. Se bon pou mennaj pitit. M te mande l yon lajan pou m t al nan yon fèt zanmi m, li pa t ka ban mwen. M pran yon dezyèm, m pa konnen sa l ap fè avè l. Sa w di m la menn? Ou gon mennaj poutèt ou mande l yon lajan, l pa gen l pou l ba ou, kite l pou sa menn. Pa wè yon bèl fanm tankou w ka mache san lajan menn. Non, pa fè sa. Ou genlè pa wè m. Charles, wè ban m di w yon bagay. Ou konnen nan lanmou, se pa lajan ki premye. Just se lanmou, depi gen lanmou tout bagay yo ap vini aprè. Just m pa kwè w ta santi w sou lajan sa. Pandan lanmou an la, lajan sipoze la tou. E pa bay lajan vin aprè, se oh sa m bay. Fò gen ti lajan nan men w. Aprè m sezi menm, m konnen depi lekòl la ou pa t jwenn youn. Ou toujou pa jwe avè m. Ah monchè, pa ta lage bagay la konsa. Kòman depi lekòl la m pa jwe a? Kòman depi lekòl la ou pa jwe bagay? Depi nèg la pa gen lajan ou pa pou jwe avè l. Wi, sa e klè. M pa renmen nèg ki pa gen lajan, nèg ki gen lajan. Chaje, mwen pa san ou bèl, ou vin bèl anpil, fò ti vire mwen. Waw, gad kòman l vin bèl. Mèsi cheri de moi. Waw, ou merite yon kale, ou merite yon kale. Oh, sa va Master A? Zanmi m, abòne avèk chanèl la e pa bliye peze bouton notifikasyon an pou kapab swiv rès mini seri sa. E si tout fwa pati sa rive sou ou, kite yon kòmantè, like e patajel avèk fanmi w, zanmi w yo. Let's go!